Hello, byenveni sou chanèl la Miss O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a, mwen pral moutre nou kijan pou nou fè on ti ji avèk manyòk. Si nou enterese nan videyo sa, rete pou nou ka swiv resèt la. Pou nou fè ti ji manyòk la, n ap bezwen on ti po sitwon, n ap bezwen miskad nou pral graje, mwen gen on ti sik m ap itilize, n ap bezwen on ti poud kanèl, pa anpil, n ap bezwen kanèl, mwen gen on moso jenjanm mwen pral graje mete ladan, men si nou pa gen jenjanm, pa gen pwoblèm, li pa twò nesesè. Se paske m pa bezwen gaspiye pa m nan sa ke m ap itilize ladan. N ap bezwen on ti sèl, mwen gen vanil blan, vanil wouj la. N ap bezwen on bwat lèt. N ap bezwen dlo e n ap bezwen manyòk la. Sa se yon manyòk mwen te achte. Mwen toujou renmen achte manyòk mwen yo friz, paske gen de lè, lè m achte fre yo, yo toujou gate si m pa itilize l vit, ok? Pa bliye tcheke anba videyo sa kote m ap ekri tout lis engredyan pou nou avèk tout mezi yo. Ann kòmanse ti videyo sa. Pou nou kòmanse, n ap ouvè fou nou sou medium high. Mwen bliye di nou tou, n ap bezwen on blendè pou nou ka blende l. Men m swete nou te konnen nou te bezwen blendè a. Mwen gen po sitwon an ki deja rense avèk tout kanèl yo, m ap mete. Mwen koupe manyòk yo pa bout pou l ka pi kwit pi vit, pi fasil. Malgre sa, yo on ti jan mou paske yo te friz, men si se manyòk fre w ap fè, koupe l tou pou l ka kwit vit tou, ok? M ap mete ase dlo pou l ka byen kouvri manyòk la, paske n ap itilize on ti dlo ladan tou lè nou pral blende l, blende l, m ap di blende l. M ap mete on ti sèl ladan, pa anpil. E si nou poko, silvouplè, pa bliye abone avèk chanèl la, distans n ap gade resèt la, abone avèk chanèl la, pataje ti videyo sa, tout zanmi nou, tout fanmi nou, m ap di nou mèsi davans. Sa ki retounen yo, mèsi, mèsi anpil paske nou sipòte chanèl la. Pa bliye tcheke m sou Instagram, Facebook, Twitter avèk Snapchat. Tout lyen yo ap anba videyo sa pou nou. Mèsi, mèsi, mil mèsi davans. Kounye a m ap kouvri l, m ap kite l bouyi pou on bon 15-20 minit anvan nou blende l. Men anvan nou blende l, n ap bat pou nou kite l frèt, annapre, n ap blende l. Manyòk mwen an gentan fin kwit, mwen retire l nan dlo a, men toujou konsève dlo a. Kounye a m ap retire fil ki nan mitan yo a. Ok, nou pa bezwen fil sa paske fil la p ap byen blende. Retire l, mete l sou kote. E mwen kwè mwen te bliye di nou nan lis engredyan yo, nou bezwen glas. Nou konnen se ti ji n ap fè, fò nou itilize yon ti glas. Ok, kounye a w ap pran manyòk yo, n ap mete l nan blendè. Ay, m manke kraze ti blendè m nan. Mete l nan blendè a. Plat sa toujou cho toujou. M ap mete blendè a anndan plat la. Kounye a, n ap mete ti poud kanèl la. Sonje pa anpil. Mwen p ap mete sèl paske m te deja mete yon ti sèl deja. M ap mete demi ti kiyè esans blan. M toujou di nou sant esans blan, mwen pi renmen l pase esans wouj la. M ap mete esans wouj la tou. Sa se yon ti ji ou ka fè, si w pa sou manje gwo manje, si w vle vant ou rete tou plen, ou ka fè ti ji sa pou enjoy ou. M ap graje yon ti jenjanm, men anvan m graje jenjanm, m graje miskad la paske li pi chèch. Pa anpil. E mwen renmen sant miskad graje a tou. Ok, pa anpil. M ap graje ti jenjanm nan. On demi ti kiyè jenjanm oswa ki valè nou vle a, si nou bezwen l fè yon ti jan pike. Nou konnen nou ka mete pi plis. M ap mete dlo mwen te bouyi jenjanm nan. M ap di jenjanm nan. Dlo mwen te bouyi manyòk la, sa e demi ti kiyè. Demi tas, mezanmi, jodi a m ap depale nèt. Demi tas dlo sa, Paske m renmen mete l pou l pa twò pwès. Kounye a w ap mete lèt kanasyon an. M ap mete demi ti mamit lèt kanasyon an. M ap mete sik. Sik la, se nou menm ki konnen si nou bezwen l sikre anpil, nou menm ki konnen, ok? Kounye a nou pral blende sa. M manke bliye mete glas la. Genlè glas la pa t vle vini li menm jodi a. Paske m te bliye di nou e m bliye mete l tou. M ap mete yon ti kal dlo ladan ankò. Ou wè sa e te demi tas, kounye a mwen mete, sa pa menm demi tas, sa, mezi sa se demi tas la. Ok? Kounye a li pare pou nou pral blende l. Mwen fin blende ti ji a, kounye a m ap pran on gode mwen vide l ladan. Ou wè jan l parèt, li pa parèt twò pwès, men konsa mwen renmen l. Mete ti chalimo m, kounye a enjoy. Li pwès men l pase nan chalimo a. Ok, si nou pa mete ase sik, nou ka pa twò renmen l. Mete ase sik pou ka byen sikre. Apre sa, mwen ta eseye, mwen ta renmen nou eseye resèt sa, paske li fasil, li rapid, epi li gou, epi l ap satisfè nou si nou pa bezwen manje gwo manje. Ok? Apre sa, sa se fen videyo a. Mèsi anpil anpil paske nou gade videyo a. Silvouplè, kontinye pwoteje tèt nou. Pataje ti videyo a tout zanmi nou, tout fanmi nou. Apre sa, I love you for watching. N a wè nan yon lòt videyo. Bye bye.